Hello, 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 guys. Welcome back again with a new video. Bienvenue sur la channel avec un nouveau vidéo. Ah, pale fransè tou, Israël. Nou konnen fòn try. Bienvenue. Jodi a nou pral gen chans pou nou dekachte on zam, on nouvo zam. I mean, pa nouvo zam. Nou konprann sa m vle di an. Nou pral dekachte yon zam. Nou pral dekachte yon AK 47 9 milimèt. Guys, nou ready? Ok, nou pral antre tou dwat nan bagay la san pèdi tan. Ok. Alright. Ok. Ok. Sa se djaz la n ap gade la. Ok. Nan ti liv sa, se liv kòman w ap opere zam nan. Ok. Owner manual. Owner's manual. Ok, that's what it is. Tout bagay, tout enfòmasyon ou bezwen nan zam nan, li nan sa. Ok. M ap met sa la. Ay konpayi kote zam nan sòti an. E, ok. Glock, Glock 9. 30 boulèt. Ok, magazin sa pran 30 katouch. Ok. Se regular Glock 9, 9 milimèt, 9 milimèt la. Ok, kenenpòt 9 milimèt Glock 9 ap antre nan zam sa, ke nou met sa la toujou. Epi m ap vire kamera. E, yeah, epi, e, non zam nan se Warsaw M caliber 9 times 19, 9 milimèt, ok, Century Arms, and Georgia, Vermont, made in Romania, ok. Zam sa sòti an Romani. Se sa l di w la, ok. Yeah. Mete l kanpe yon kote. Ok. Men djaz la. Ok. Gad djaz la avè mwen. Ok. Ok, n ap kòmanse nan pwent sa la. Nou ka wè wooden furniture. E manch an bwa. Ok. Se sa n ap gade la. E pi nou wè dèyè a. E nou wè pati sa, pou pati sa, e se ke AKM nan. AKM fè menm bagay la. Tankou si w ta pran yon metal, si w vle, si w ta vle chanje sa, pou mete yon metal oubyen mete yon lòt, AKM nan bay fè menm kalite. E prèske tout bagay ki nan zam sa, AKM gen li soti de la, pou rive nan pwent. Ti manch la. Wè manch la. Firm grip. Small. It's not that small, but small enough that you can have a firm grip on it. Ok? Epi sa n ap gad la se dust cover a. E retire trigger flag la. Ok, sa l rele. Konsa la ye. Sa se safety an. Ok. Mete l la. Pa ka fè anyen. Pa ka fè anyen. Ok. Safety an. Ou prè pou bay. Lage l. E for safety. For safety, ou pa janm met dwèt ou sou gachèt toutotan w pa prè pou tire. Ou pa met dwèt ou sou gachèt toutotan w pa prè pou tire. Fòk nou gen sa ke nenpòt lè n ap deal avèk zam, donk ou pa janm al sou gachèt toutotan w pa prè pou tire. Ok, fò m te mete sa kòm safety pou moun ki pa konn zam yo, pou moun ki poko janm opere yon zam before. Epi sa se sight, sa se sight li vini avè l lan. Ou konprann, pou vize. Ou konprann, epi ti wooden furniture sa la, ti pati sa, e wooden AKM tou. AKM. E gon bagay nan zam sa. M pa sonje non. Sa li, gon bagay nan zam sa ke w ap jwenn li nan, w ap jwenn li nan AK-74. Ok? Nan AK-74, sa se front sight. Sa se front sight and back sight. Ok? Epi nan back sight lan, yon ti bagay fò m montre nou. E nou dwa pa byen wè, m pral montre nou. Tankou sa. Ay, w ap wè 1, 2, 3, 4. Se santimèt. Ok? Distans. Distans pou vize, bagay pou adjust this. Ti bagay sa sou tèt li an. Ou konprann mwen? Leve l. Ka mete l nan 2, ka mete l nan 3, ka adjust li. All the way, ok? Epi, sa ti stick sa fò m pa ta bliye pale n de li. Ok, sa sòti li menm. Sa sòti li. Hold on. Ketchup. Ok. Wè, sa sòti. Sa e pou lè w ap clean li. Yo mete l ladan pou lè w ap clean li. Ti clean jazz la. Ou konprann mwen? On jazz li. Sa son jazz li ye. Ou konprann mwen? Sa yo mete l nan sa. Ou konprann? Mete l la konsa. Alright. Epi, sa se kote mete kòd. Ou mete l nan kou. Se kòd la, ou mete l nan kou. Epi men sa tou. Ok. Epi, sa m pa pale nou de li ankò. Ok, nou pral mete magazin nan, sa yo rele chajè an kreyòl. E ladan li. Hein? Ay avè l, ay lè la chajè a. Konprann? La chajè a, e konsa n poste. Konprann? Ka retire. M gò bè nan sa. Rubber sa come off, ka retire li. Ok. Pa gen anyen nan magazin nan non. E pa bliye, mwen fò m montre nou sa. Ke pa gen anyen nan magazin nan. But, la pral gen talè, ou pa bezwen enkyete nou. La pral gen, l pap ka rete san anyen. Non, mwen, ay lè la avèk magazin nan. Ok. Mwen ba yo. Men la magazin nan, men kot magazin release lan ye. Fò m montre nou. Ou peze ti bouton sa. Ti bouton sa la. Pou retire magazin nan. Ok. Konsa ou retire magazin nan. Epi, la, gon ti bouton anba gachèt la. Bò kot gachèt la. Ou rale li, ou retire tout konponan ki kenbe magazin nan nèt. Sa, se pou retire just magazin nan, epi ti bouton sa. N ap gad la, e pou sa yo koupe l, pou pa retire pati sa pa aksidan. Ou konprann? Epi sa, li menm lè w peze, lè w rale sa, w ap retire ti pati sa. Ann si nou wè byen. E ti pati sa. Kote magazin nan ye a, n ap retire l nèt. Yo koupe li, li pa tèlman bay, li pa tèlman file, but nou ka wè kote yo koupe l la. Konprann? Sa e pou release tout magazin nan nèt. Aprè sa, kisa m pa pale? Bon, dust cover a, nou ka retire dust cover a. Ok, apre retire dust cover a. M te ka demoute tout zam nan la, demoute pou montre nou. E sa k anndan l, but mwen l ap fè sans pou m kite l pou yon lòt videyo. Wè. Ka demoute tout pyès yo, montre nou pyès pa pyès ak kòman zam nan bagay. E m ap kite sa pou yon lòt videyo. Make sure, guys, nou share, nou subscribe, nou like, nou give me a thumbs up. Wè. Konprann mwen? Epi pou nou ka jwenn lòt videyo yo, fò nou klike sou ti klòch la. Nou konprann sa m di nou an? Fò nou klike sou ti klòch la. Ok? E se te sèl sa m gen pou nou, pou m te moutre nou. E apre sa pa gen anyen nan box la ankò. Se te sa m te gen pou m moutre nou. E abòne, mèsi paske nou te pran tan nou gade ti videyo sa. E abòne, like, subscribe, whatever you wanna call it. E pou n ka jwenn pwochèn videyo a, m al retire sa apart, gen de videyo k ap vini la. Ok, but si n pa abòne, nou p ap wè bèl videyo yo, nou p ap wè bon konesans yo, bagay pou m moutre nou kijan bagay yo fèt. Lè n bezwen fè bagay, pou n ka jwenn bagay, pou n fè bagay, pou n aprann fè bagay. Se te Pepe, ou konnen m pa janm di non m deja sou videyo yo, nan okenn videyo. E tout moun konnen, sa k konnen m yo, yo konnen se Pepe. Sa k pa konnen m yo tou, se Pepe, ok? Epi, jan m di nou an, m ap fini videyo a, e make sure nou fè sa nou sipoze fè pou lè m fè bèl videyo ankò pou nou ka jwenn li. M ap di nou mèsi ankò, e m renmen nou tout. E a la pwochèn. Bye bye. Ciao, ciao. Bye.